Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Ti videyo jodi a, mwen vin montre nou kòman pou aktive APN Natcom otomatik sou telefòn ou san w pa al nan kreye APN. M pral ba nou prèv kòman APN pa m nan ye oparavan. N ap klike nan paramèt. Ok, lè w fin klike nan paramèt, w ap klike nan rezo mobil. Ok, lè w fin klike nan rezo mobil, w ap chache kote ki make point d'accès oubyen nombre d'accès, w ap klike sou li. Men la, gade la. La pa m nan mwen pa gen okenn APN ki kreye sou pa m nan la, sa vle di mwen poko ka navige sou pyès anyen sou telefòn mwen an. Pou n fè sa, nou prale nan telefòn kote ou konn fè apèl la. W a klike sou li. Ok, lè w fin klike sou li, w ap fè etwal 134 etwal 34 dyèz. Epi w ap voye l ale tankou yon apèl. N ap voye l ale. Ok. Yo di nou voye konfigirasyon APN nan. Epi w ap ekri pin 111. W ap fè, w ap pivote ekran w lan desann. W ap klike sou message de configuration. Epi w ap klike sou confirmer. Epi la w ap ekri pin nan. W ap mete yon kòd 4 chif. Ok, n ap fè confirmer. Epi n ap fè confirmer. Ok. Pou n al verifye si APN sa kreye, nou prale nan paramèt ankò. N ap klike nan rezo mobil. Ok, lè w fin klike nan rezo mobil, w ap klike nan nombre d'accès. W wè la otomatik APN mwen an kreye. Otomatikman li kreye. Pa bliye si w se nouvo sou chanèl sa, abòne ak chanèl la. Kite yon like sou videyo a. Pataje l ak yon zanmi w, yon fanmi w pou videyo sa ka rive jwenn tout moun ki bezwen l. N a kwaze nan yon lòt videyo.